Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de ki kote n ap tande mwen kounye a la. Jodi a, mwen vini avèk yon ti videyo pou nou, pou nou fè yon ti pale de CNA avèk LPN. So, CNA, sa ke tout moun konnen kòm yon metye ki anpil moun gade ba Ozetazini oubyen Kanada, oubyen nan gran peyi ki itilize bagay sa yo anpil. So, jodi a nou vin fè yon ti pale de diferans ki genyen antre CNA an avèk LPN nan, ki avantaj ki genyen lè ke ou se yon CNA e avèk lè ke ou se yon LPN, e ki diferans ki genyen nan sa ke ou fè, e anplis, ou di mwens nan konbyen kòb ke ou kapab fè lè ou travay kòm yon CNA avèk lè ou travay kòm yon LPN, e ki kote ou kapab travay lè ke ou fè youn oubyen lòt, e ki next step ki genyen ke ou kapab pran apre ke ou ta fini yon CNA oubyen yon LPN, ki level degre sa yo, ki avantaj yo pote lakay ou e ki dezavantaj ke yo pote lakay ou tou. Premyèman, an nou pale de CNA. CNA an, se yon abrevyasyon ki vle di Certified Nursing Assistant. So, kisa CNA a ye? CNA a se asistan nurse lan, asistan enfimyè lan. So, sa vle di tout sa enfimyè lan ta bezwen fè, ke li menm li pa an mezi pou l fè l, nan sans ke swa ke li pa nan, swa ke l ap pran tan nan job pa l, nan job description pa l, ou di mwens bagay ke l pa, pou li menm li p ap fè akoz de level edikasyon. So, tout sa ke li bezwen, li refere li ansanm avèk asistan, ansanm avèk CNA a. Byen ke CNA a, anpil moun gade l ba, anpil moun panse se yon metye ki moun devalorize anpil, non. So, CNA an li menm, vrèman, job description CNA an, se pou li ede ti granmoun yo, pa sèlman ti granmoun. Anpil moun panse CNA an se moun ki travay ak ti granmoun, pa sèlman ti granmoun, men se avèk tout moun ki bezwen èd pou yo reponn a bezwen avèk aktivite yo sipoze reponn avèk yo, ke yo menm yo pa ka reponn avèk yo. Tèlke, moun nan gen dwa bezwen bwose bouch li, li pa kapab fè l pou kò l. Li gen dwa bezwen ale itilize yon bathroom, ale itilize yon twalèt, li pa kapab ale, swa ke li pa ka mache, swa ke transfè de kabann a chèz, ou di mwens de chèz a kabann, oubyen de chèz a twalèt lan, li difisil pou li, li pa kapab. So, li bezwen yon moun ki pou ede l. Gen moun tou ki enkontinan. Enkontinan, se sa ke nou ta kapab rele kòmsi moun nan li pa gen kontwòl, li pa gen kontwòl bladder li, sa ke ki kenbe pipi an, ou di mwens li pa gen kontwòl lè ke li ta sipoze fè nimewo 2. So, li pa gen kontwòl sa yo. So, sa vle di, kèlkeswa li t ap pipi oubyen l ap fè nimewo 2, li oblije fè l sou li. So, moun sa, li bezwen yon moun ki pou ede l, ede l clean, ede l siye, ede l pwòpte. So, se la CNA an li vini li menm, se job li sa, pou li ede moun nan clean, ede moun nan pwòpte. Epi kisa CNA an kapab fè ankò? L ap clean chanm moun nan, l ap netwaye kay moun nan pou li. E si gen moun tou ki bezwen èd, al fè mache, al nan makèt, so CNA sa yo la, yo kapab itil yo nan sans sa yo. So, kounye a ki kote CNA sa yo travay? CNA sa yo travay swa nan assisted living, yon kote ke nou ta kapab rele yon kominote kote moun ki pran retrèt yo abite, ou di mwens yo kapab travay nan lopital, ou di mwens yo kapab fè de mezon an mezon, ou di mwens tou yo kapab travay nan nenpòt kote. Nan nenpòt kote ki bezwen de èd kòmsa. Ou konprann? So, lè ke CNA an li menm, li ale travay swa lopital, ou di mwens nan yon assisted living, oubyen nan nursing home, ke anpil moun konnen kote nursing home, depi yo tande pale de nursing home, yo konnen se ti granmoun, ok. Ou di mwens moun yo kapab travay tou nan kote rehab, kote moun yo fè, kòmsi yon moun gen dwa malad, l al pran swen, l al nan terapi. Nan kote sa yo, lè CNA yo al travay, se ede y al ede moun nan tou, menm fason an, menm jan. Ou konprann? Paske le pli souvan, moun sa yo se de moun, ann di moun nan te fè yon aksidan, de pye l kase, so li pa kapab, li pa ka mache ankò. So l oblije bezwen yon moun ki pou ede l transfere de kabann a twalèt, ki pou ede l transfere, ou di mwens si l bezwen al pran yon bagay, moun nan ki pou al pran l pou li, ainsi de suite. So kounye a, CNA an li menm, anpil moun panse li se yon djòb ki, lè ke w ap fè l, ou pa gen valè. Non, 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 non. E poutan se pa vre. Yon CNA, se pa yon moun k ap okipe ti granmoun sèlman. Se yon moun k ap okipe tout moun ki bezwen èd avèk aktivite yo sipoze fè ke yo pa kapab fè pa jou, tou lè jou. So kounye a, CNA an la kounye a, nou pral di konsa, ok, se yon moun k ap fè tout travay sa yo, poukisa yon moun gade yo mal? Well, yon moun gade yo mal paske tout moun mete nan tèt yo, depi w se yon CNA, se dèyè ti granmoun w ap lave, se dèyè ti granmoun w ap siye, se sa yo ke w ap fè. E poutan, gen moun ki CNA ki pa janm fè sa yo. Ou konprann, ki pa janm netwaye dèyè yon ti granmoun vrèman vre. Ki just la pou ede ti granmoun nan nan tout sa ke l ap fè, tandiske ti granmoun nan ka benyen l, ka pwòpte kò l, li ka fè tout afè l pou li. Pou kont li, ou konprann? Tankou CNA, se sa ke nou rele oksilyè an Ayiti, je crois. Byen ke an Ayiti, moun pa vrèman pran moun pou fè jan de travay sa yo lakay yo, yo pi fasil pran yon sèvant, tankou si moun nan gon manman l oubyen papa l ki aje, yo gen dwa pran yon sèvant ki pou okipe li. But lè yo pran sèvant lan ki pou okipe l, sèvant lan fè tout bagay. Sa vle di moun nan pa bezwen al lekòl, li pa bezwen gen yon diploma pou sa, yon diplòm pou sa. E tandi ke lè w ap travay kòm CNA Ozetazini, Kanada, an Frans, ou di mwens nan nenpòt lòt gwo peyi ki gen karyè sa, ou oblije al lekòl. I mean, w al lekòl lan, lekòl lan pa pran w 10 an, 20 an, menm jan avèk anpil lòt karyè. So, w gen dwa al lekòl lan, ou fè, gen kote w ap fè l nan 3 mwa, e gen kote tou, w ap fè l nan 6 mwa. Sa depan. Sa depan ki disponibilite w, ki sa ke w chwazi pran. Tankou ou gen dwa di, ok, mwen menm, m pa gen tan, so m prale, m ap pran l nan 3 mwa, nan 3 mwa lekòl chak jou, m fè l fini. Gen moun ki va di, mwen, m pral nan, m ap fè l nan 6 mwa. Nan 6 mwa, m al lekòl 2 jou sèlman nan yon semèn. So, kounye a, lè ke ou fini, ou gen yon tès pou w pran. Ou gen tès lan, se sanse state lan ki bay li, oubyen depatman kote w ap viv lan ki bay li. Lè yo bay tès sa, si ou pase l, yo ba ou yon lisans. So, se avèk lisans sa, ou kapab travay lopital, avèk nan nursing home yo, ou kapab travay. But, menm lè ke ou pa gen lisans lan, ou pa pran tès leta, ou ka still travay, eksepte ou p ap ka travay nan lopital oubyen nan nursing home. W ap toujou ka travay sèlman avèk agency ki fè de mezon an mezon. So, kounye a la, m kwè mwen fin pale nou, esplike nou de tout sa yon CNA fè. M panse ke nou kapab antre kounye a nan konbyen kòb, konbyen kòb CNA yo fè. Ok, so avan ke nou rantre nan kòb CNA yo fè, an nou pran avantaj e dezavantaj ki genyen lè ke w ap travay kòm yon CNA. Lè ke w ap travay kòm yon CNA, premyèman vre, youn nan dezavantaj ki genyen, se ke moun toujou gade w ba. Yo panse sa w ap fè an, li pa reprezante anyen. Dezyèm dezavantaj ki genyen lè ke w ap travay kòm yon CNA, se ke ou pa touche pou kòb w ap travay lan. Pou sa ke ou fè, ou pa vrèman touche. Kòb yo peye w lan li minim. E twazyèm dezavantaj nou kapab di ki genyen lè ke w ap travay kòm yon CNA, se paske menm moun ke w ap pran swen an, li konnen sa ke w ap fè an pa itil anyen. Menm li menm, li derespekte w, Lè l vle, li joure w, lè l vle, li di w sa ke li vle. Alò, byen si, moun ki san edikasyon, ou di mwens moun ta kab di ki rasis lan, ou di mwens moun ki panse ke, oubyen gen moun tou ki devalorize sa w ap fè an, ki devalorize w, ou menm, se jis paske li menm li wè nan kondisyon ke li ye, li pa ta sipoze jwenn yon moun tankou w ap pran swen li, ou di mwens ap invade nan privacy li, nan kò li, nan, konprann sa m di w lan. Sa vle di kò moun nan sipoze rete yon bagay ki prive. Moun nan pa ta renmen wè yon lòt moun, se yon lòt moun k ap fè twalèt li, se yon lòt moun k ap penyen tèt li pou li. Moun nan pa ta renmen sa. So moun nan vin agresif jis pou sa. Men, travay kòm yon CNA gen anpil avantaj ladan li tou. Youn nan avantaj ki genyen se ke ou pa ka pa jwenn travay, ou pa ka pa travay. Kèlkeswa kote an, w ap jwenn yon travay kanmenm pou travay. Toujou gen travay. E dezyèm avantaj, se ke li fleksib. Nan sans ke, ann di ke ou gen dwa di m p ap travay maten, se nan nwit sèlman m ap travay. Of course, w ap jwenn yon travay pou travay nan nwit nan lè sa. Ou gen dwa di m p ap fè nan nwit, se maten. Wi, w ap jwenn li pou fè nan maten. Men, lè ke m di yo peye nou minim, èske sa vle di ke nou pa touche? Okontrè, nou pa touche pou sa ke nou fè a. Men nou touche pase anpil moun k ap travay. Nou toujou touche plis ke minimòm salè ke yo bay la. Gen anpil moun, kòm m ap pale pou Ayisyen, so gen anpil Ayisyen k ap viv Etazini, Kanada, k ap travay kòm CNA, yo achte kay Etazini ladan l, yo voye pitit yo nan kolèj ladan l, yo peye inivèsite pitit yo ladan l, yo okipe, yo ede anpil fanmi yo ann Ayiti ladan l, e anplis, yo bati kay Ayiti ladan l. Sa vle di, li gen kòb. Sa vle di, ou fè kòb. Paske si w pa fè kòb, ou p ap ka fè tout jan de bagay sa yo. Ou p ap ka fè tout, e bati kay Ayiti, achte kay Etazini, achte kay Kanada, epi ede fanmi w ann Ayiti. Ou pa t ap ka fè sa yo. Se paske ou touche. Ou konprann? Ou touche. Men, twazyèm avantaj ke nou kapab di ki genyen nan zafè CNA an, se ke ou toujou gen opòtinite pou ale pi wo. Ou kapab soti nan CNA, apre CNA, next step ki genyen an, se LPN. Bon, kounye a n ap antre nan LPN nan. Kisa LPN nan li menm li ye?